Frè m ak sè m yo, nan non legliz Notre Dame ki nan Fort Pierce e nan non Apostola Ayisyen ki nan dyosèz Palm Beach, mwen vle swete nou yon bòn e erez ane 2020. Nou menm pèp ayisyen, n ap selebre tou la fête de l'indépendance de peyi Dayiti. N ap selebre pou legliz la inivèsèlman la fête de Marie ki se manman Bondye. N ap selebre tou premye jou nan ane a e n ap selebre loktav de Norèl kote Jezikri te fèt nan mitan nou sa gen 8 jou. E n ap selebre nan yon fason inivèsèl, se jounen mondyal pou nou lapriyè pou lapè. Sa vle di nan premye jou nan ane sa a, gen anpil, nou kapab di se yon bife kote nou gen anpil bagay nou te kapab di. Men mwen vle pwofite okazyon sa a, yon fason espesyal, pou mwen di nou menm, pèp ayisyen, bonne et heureuse année 2020. Malgre nou ap travèse yon kriz ke nou pa janm wè, Bondye ap di nou li avè nou. Nou pa bezwen dekouraje nan soufrans nou yo, nan pwoblèm ke peyi nou ap travèse. Bondye gen yon plan pou peyi Dayiti. E plan sa a, se nou menm ki pou travay ansanm, met tèt nou ansanm pou nou kapab fikse je nou sou limyè a ki se Jezikri ki te vin fèt nan mitan nou. Mwen swete nou ankò bòn e erez ane 2020. Se pou Bondye toujou avèk nou.